Sandy. Sandy, salye vou. Zanmi m. Tou sanble vou. Oh, sista! Kòman w ye, cheri? Kòman w ye? Ou bèl, wi. Mèsi. Ok, chita. Chita, pitit, chita. Oh, sista, ou bèl, wi, cheri. Ou bèl fè limena. Mwen konnen, madanm. M gen pawòl pou m di wi, pa pale de sa, m gen pawòl pou m di paske anndan kay sa gen mèvèy. Mwen wè si demwazèl sa pa la ankò. An pa la, m ka prale, m ka prale. Bon pitit, anndan kay sa pa son pakèt bagay wi. Chak jou, mwen pou fè tout travay anndan kay la, sa ap leve a midi nan kabann, 11 è. Demwazèl sa konn midi 1 è poko leve nan kabann nan. O, li di konsa, o manmi di l konsa li pa gen dwa pou l fè travay, mwen pou fè tout travay yo. Mwen menm m ap fè tout travay. Epi manmi vin pou li di, o, e li menm ki fè travay, l al nan kote manmi depi nan wout, e li menm ki fè tout travay bagay sa, epi manmi mwen menm l ap ban m tò, o, paske m pa fè anyen anndan kay la bagay sa. Tèt chaje cheri, paske lè m vin la, m frape pòt la, epi li ouvè pou mwen, mwen salye l, menm reponn li pa reponn mwen, li gade m a rega, epi li mande nan kisa l ka rele m. Kounya la, lè m di l se avè w mwen bezwen pale, li di konsa, o, pou jan nou ye a nou menm sanble. Konsa l reponn li, depi sou fason l reponn mwen, m gentan wè se yon mal li ye, yon lougawou li ye, yon pès. Wi, e konsa tifi sa ye wi. Bon ki mirak li reponn ou menm? Manmi ap baw. Tèt chaje men fò w pale manmi, fò w pale manman w paske fò w mete l okouran de tout bagay, fò w di madanm nan se yon pès li ye, sè w la se yon pès li ye, fò w di l sa. Wi men li pa banm tan pou m al pran manmi nan wout. Depi l tande pòt la frape l konn lè manmi ap sot travay li kouri al tann li depi nan wout pou l vin pale avè l pou l bay manti se pa fòt mwen. Menm si m di manmi sa, manmi pap kwè m paske ou konnen e li menm manmi pi renmen paske akoz papa l te mouri bagay sa. Fò w fè pridan avè l nan kay la paske jan l ye a, m pa vrèman, m pa apresye jan l ye a. Wi m ap fè pridan wi, men konnen manmi pa konn sa k ap pase anndan kay la non. Enben sista cheri w ap reziye w paske se manman w li ye ou pa ka fè, ou pa ka sèvi mal avè l men reziye w a tout sa w jwenn cheri. Se sa pou m di w. Wi m ap reziye men m konn Bondye ap di yon mo kanmenm, Bondye ap fè manmi wè li menm ki mal. Wi se sa li ye sista cheri. W al ale manman? M pral ale cheri. Enben ok, ann ale m al mete w nan pòt la. Ok cheri. Ok, n ap pran yon lòt lè. Bye. Bye cheri. Zafè la. Oh, frè! Sista, kòman w ye cheri? Mwen byen, ou menm? M anfòm. Ou fèmen. Fèmen pòt la. Bon, fèmen pòt la, frè. Pòt sa toujou ap bay pwoblèm, frè m. Bon, sa, vin, vin chita, vin. Chita. Bon, frè m, poukisa w fè tout tan sa w pa vin bò isi a? E pa fòt mwen non, sista. Se ke yon zanmi m ki t ap fè yon bagay, m t al ba l kout men, m t al ba l sipò pa m, se sa k fè m pa t gentan gen chans pou m te vin la. Aprè sa, ou konn bagay m te pale a Sendy, m te di l m gen pou m pase la. Ah bon, Sendy pa di nou sa, m sezi, m panse se yon bagay nou fè wi. E pa vre, menm si Sendy ta fè m yon bagay, Sendy pa ka, poutèt Sendy m pa ka rete m pa pase la, fòk mwen vin wè nou. M konn sa frè m. Oh, a kiyès l ap pale la konsa? Ki mirak, kiyès sa menm? Paske m poko janm tande l ap pale a moun konsa. Malgre kiyès ki ye. Mwen sa byen kontan wè w wi. Mwen menm tou wi, mwen fè demwazèl. Ou pa tèlman frè ni ou menm tou. Ah, w ap fè manmi an pale. Ah, ou konnen manmi renmen pale men m pa tèlman fè l pale non. Tèt chaje, ou vrèman bèl wi sista. Mèsi frè m, mèsi. Mèsi sis. Aprè sa frè m, m byen kontan wè w frè. Tèt chaje, mwen menm tou wi. M kontan wè w tou wi. Oh cheri, pa ou te la, kòman w ye? Cheri, kòman w ye? M anfòm frè, ou menm? Ebyen frè mwen kite n ap pale talè. Ebyen ok sis, n ap pale talè. Dakò frè. Oh wi. Sa byen cheri? Anfòm cheri, ou menm? M trè byen. Bon, ou fre wi. Ou menm tou cheri. Mèsi. Aprè sa menm? M anfòm cheri, ou konnen. Ah, Tèt chaje, m jis m t ap eseye rele w mwen m pa t jwenn ou, sa k pase menm? Ah, telefòn nan genlè etenn, mwen vin daprè sa, m panse. Ah, cheri, ou konnen m jalou. M konn sa, cheri, ou konnen m pa fò tou, ou konnen m renmen w tou, cheri, jis pa fè m soufri, ou konn sa m di w la. Enben, ok, cheri. Aprè sa, e m wè tout moun epi m pa wè manmi an, sa k pase kote l? Ah, genlè manmi te sòti, men l pa lwen tounen. Aprè sa, cheri, di m nan kisa w fè menm? M anfòm, poze m, ou konnen m la. Waw baby, m wè bèl san rete cheri. Wi, mèsi. Tèt chaje, m te sonje w anpil wi man. Mwen menm tou wi cheri. Akoz nou pale nan telefòn nan, men si w konnen sa pa sousou sèlman, n pale nan telefòn, men fò m te wè w kanmenm. E sa k fè jodi a la m vini pou jis m vin ba w prezans mwen pou m ka pale cheri. Ok cheri. Aprè sa menm, kisa w fè menm? M pa fè anyen, ou konnen m la m poze, jis sa ka fè m fè ti fache, men e pa grann choz. Kòman sa? Non, l ap pede bay manti sou mwen, bagay sa yo, epi lè manmi vini di li fè tout bagay epi kote manti m fè yo. Kòman manti a? Jis m wè Farah pa yon timoun ki konsa non. M trè byen renmen fason li, li pa yon timoun ki dezòd non. Wi, men li avè w, li konsa, ou konn moun deyò konsa, men li pa konsa vre, li toujou pès. Ah bon m di w cheri, pwoblèm ki genyen se ti sè w li ye, jis mete l chita pale avèk li, ou konprann sa m di w la, esplike l yon pakèt seri de bagay jis pou l ka konprann, ou konprann sa m di w la. Paske se ti sè w li ye. Oh mezanmi Pitit gason m nan. Manmi cheri m nan. Kòman w ye pitit mwen? M pa pi mal non. Sa w fè? M trè byen wi. Mezanmi m pa wè w menm non. Ah ou konnen nou la m te gen yon zanmi m t ap ba l sipò pa m se sa k fè nou pa wè. E vre m panse se yon bagay yo te fè w wi. Paske m pa janm wè w. M panse se yon bagay Farah te gen ansanm avèk ou paske m pa janm wè w. Ah se pa gen anyen non, Farah pa fè m anyen menm si Farah ta fè m yon bagay tou manmi sa pa t ap rete pou m pa vin la pou m pa pase wè w. E vre sa pa t ap deranje w? Sa pa t ap deranje, pa gen anyen. Mezanmi e lepè a kòman l ye? Li pa twò pi mal non. E manmi, kòman manmi ye? Tout moun yo trè byen. Tout moun trè byen. Trè byen gras Bondye. Enben m byen kontan wè w la wi mwen. Mwen menm tou wi. E vre? Tèt chaje mwen figi a vrèman bèl. E vre mèsi pitit gason m nan. Dakò manmi. Sendy, pa fè jènjan fache mwen non silvouplè. Ok m ap fè sa. Enben ok. M ap vini la, m ap fè yon ti vire dèyè a la, m pral fè yon ti douch. Dakò manmi cheri. Dakò. Ah cheri m tande, m tande sa manmi di a wi, jis pou w pa fè m fache bay. Konn sa m di w la ou konnen mwen ah cheri m p ap rete non jis m prale konn sa m di w la. Non w p ap rete, m konnen w t ap rete plis. Non m panse ke n ap planifye pou sa cheri jis pou nou ka fè plis tan. Pase m gen yon bagay m pral regle la. M prale cheri men n ap pale. Ou konn sa m di w la? Ok cheri, men m ap mete w nan deyò. M ale baby. Tèt chaje cheri. M te sonje w anpil wi sa fè m kouri ba w yon ti vizit doktè tou piti jis paske m te anvi wè w bagay sa yo men m konnen fòk mwen ale. Ok pa gen pwoblèm. N ap pale nan telefòn. Dakò cheri. Dakò pa gen pwoblèm. M prale cheri. Dakò. N ap pale. Dakò cheri. Bye. M byen kontan m pa dòmi m byen m te byen sonje men kòm m te vin la m fè m byen kontan jodi an la paske m wè l m kontan pou sa wi m te byen sonje l lè m vini l fè kè m kontan. Waw! Santi m pa konprann mwen menm non. M ap pale m ap sèke l pou l konprann, pou l viv a madanm an, li pa konprann menm sa m ap di l la. Premye sans li pa gen sa m ap di l la. Jan m wè madanm li bon moun, li ka eseye konprann pou l viv a madanm li pa konprann. Bon men fò m chache yon misye pou m tcheke l la pou nou pale, m pa ka rete fache avè l. San li menm m pa ka santi m byen. M tcheke l. Bon, bagay yo tèlman atriste m, m pral kot Linda la. M pa konn sa m fè non. Petite fille. Tout bagay sa ap trakase m depi lontan. M kòmanse santi m about de bagay sa yo. chita la, m di. Bon, timoun sa genlè pa fè anyen la jodi a la. Yo genlè pa fè manje, yo chita ap pran plezi yo la. Bon, sa m pral fè la? Mwen m pa ka al bò dife la. Timoun sa yo sou plezi yo ye tout jounen yo sou plezi yo pa sou wout pou yo defann anyen pou ou tout bagay la se ou pou fè li. Yo chita la pran plezi yo, sa k ap panse ak mennaj yo, sa k ap pran plezi yo, sa k ap flannen mache flannen. Men Fara m ba w pli baton pou Fara. L ap sezi wè sa. Li avèk tifi sa tanzantan k ap vin pran n dè do m nan la. Lè m pa la Sendy ap di m tifi a ap vin pran l la tanzantan l ap pati a. L ap pati, l ap pati. Fò m konn kote l prale. Kiyès sa? Gina. Wi. Ay, Gina pitit. Yey. Kòman w ye manman? Mwen la cheri, tann dat m pa wè w manman. Non, non. Mezanmi antre non, gad gwosè li mezanmi, gade li. Bòs la yo ki byen mennen ak bòs la cheri. Ak kisa ou menm, ak kisa m ap pase mizè lakay mwen. Ki a mizè a? Bon mwen byen frèm a ou byen okipe w m pa vle w pale lèd. Frechè a se youn men lòt bagay yo se de. Sa k genyen? Non non pitit mwen la, pitit mwen si m eksplike w pwoblèm mwen sè mwen, m kwè w kapab ede m. Sa w genyen babe? Pou tout bon w ap di sa la? Oh, konn ou konnen m te kab ba w manti? Enben pitit pale la m ap koute w. Pitit mwen, ou konnen mwen avèk mari m, kòman nou te konn ap viv. Mwen nou te byen viv, tout aprè maryaj nou n ap byen viv. N ap fè bon ti pwojè lakay la, ap di bèl ti bagay. Epi ou menm, m pa konnen si se yon lòt fi manzè jwenn, misye jwenn. Kounye a l kòmanse ap mal viv ansanm avè m nan kay la. Sa w di m la a? Kounye a si li sòti, vini, antre, sòti, antre, sòti, pale ansanm avè l, fè manje, ofri l manje. Li p ap manje? Enben kèk fanm k ap ba l zoklo deyò a? E sa m toujou ap di w la wi. M di w lè w gen mari w wè l sòti ou pa ka konn ki kote l ap fè, fò w siveye l. Enben pou m siveye l sè mwen. Fò w siveye cheri. M pa kapab, petèt. Lè w bezwen yon krab e pa nan sak ou boure l. M konnen sa men ke lè w ban m di w yon bagay. Misye pa t konsa ansanm avè m. Li pa t konsa ansanm avè m. Nou konn lakay la, n ap fè bèl ti bagay, tout jounen se kouche. Ou konnen kòman nou te konn ap viv. Nou konn tout bagay. Kounye a la, m pa ka. M pa ka fè chwa, m pa santi m byen menm. Telefòn sa pa yon minit non, mwen mesye rele sou sa mwen. Oh, e se li menm ki ka ede m nan sitiyasyon sa, sa m ap andire a pa bon ankò. Alo sista, kòman w ye? Ah, cheri ou konnen, mwen la. Non, m pa tann non pitit, m pa tann non. Sèl sa la ka wè m nan pral la wi. Cheri m ap di w. M pa santi m byen menm, m pa santi m byen menm. Ou wè m vin la maten an la, se pa fini non m te ka fini. Ou konn sa w ap fè cheri? Ou p ap di l anyen. W ap swiv li. Ou konn sa w ap fè pou li? Lè l antre, w ap mete l chita, w ap pran l lwen vin pre, w ap pran l lwen w al pre avè l. W a konprann? W ap pale avè li, w ap bat nanm li, bat li pou w konn sa l nan kè li. San peche l ta eseye pale ansanm avè w, pou l ta di w kisa l ap defann oubyen se kèk zanmi gason parèy li k ap ba l konsèy, oubyen si se yon lòt fanm k ap ba w zoklo deyò a. Oh manmi la jodi a? Ah bon, ebyen di m ki kote nou ka rankontre? Sou balkè a devan lakay ou a? Ebyen pa gen pwoblèm cheri m ap tann ou la sista. Kounye a m sou. Dakò sis, pa gen pwoblèm. Ok. Sa pou m fè ankò? Gade lè m chita lakay m santi m dekouraje, m santi m tris. Paske ou t ap byen mennen, ou t ap byen mennen. Ou t ap byen mennen ak mari w. M pa konn sa pou m fè menm. Poutèt m di se zanmi m ou ye, si m vini ou esplike m kèk ti bagay, m kwè. Enben sa w wè m di w la cheri, pa fè malèlve avè li, menm si w wè li ou genyen. M te gwo, men kòman m vin piti, pantalon sa te twò piti pou mwen kounye a. Bon di manman pran sa telefòn sa pou kite sa la. Hola amor. Sa w kwè ou pral la mò byen fre. Mami, sa w konnen, kot zanmi m nan m te vle ale wi. Tout jounen w nan sòti sòti, Farah. Men, m p ap mizè. Ou p ap mizè? Ou wè l fre? Demwazèl sa w vle pati a tèt mwen wi pitit. aji. Enben ki bò mezi nou, fèt atansyon deyò, tande. Pran prekosyon. Ou wè la, avan m leve sou kanape a la, fò m wè w gentan ap pare. Dakò manmi, jis yon bagay m gen pou m esplike l, m va esplike l. Enben oke, pa mize tande cheri. Dakò manmi, fi sa e zanmi w manmi? Wi zanmi m, wi, trè lontan depi nou kon di depi nou te lekòl. Nou zanmi a nou jou wè n ap grandi a la nou granmoun, nou toujou zanmi wi. Ebyen dakò manmi, pale a zanmi. Oke cheri, m wè w byen fre, m pa voye poze a ti gason nan la, di ti gason manman w pa vle w. Timoun konsa yo pa t ap ka gade l. E vre? Yo pa ka lage l nan kòlèt ti gason pou jan w gade sa. Non manmi m konnen m p ap fè l fèt tande manmi m konnen. Ok chouchou, ok men pa sa w bon m non, ou konnen fò w ban m yon bagay cheri. Mèsi pitit fi m nan. Ok chouchou. Pa fè dezòd non. Dakò m p ap fè l, m ap vini man. Ok pitit fi m nan, al ak Bondye. Dakò manmi. Mezanmi madanm. Kòm se pitit ou, m pa di w sa pou mal non. Men se pou w rive sou li wi. Ou konnen m pa chita se Sendy k avè l anndan, m al travay. Li pa di w anyen. Wi Sendy pale ansanm avè m, sa k genyen manman? Paske m toujou wè ti pitit sa nan lari ansanm avèk zanmi l sou palkè. Sa w di la? Nan lari an wi. M pa janm wè lòt la men si manzè m toujou wè manzè nan lari an. Enben sa Sendy di a se pa manti. Chak jou Sendy ap pote m plent pou li wi, di li p ap fè anyen, li p ap ede l fè travay, li p ap ede l lave veso. Chak jou se chat a zanmi, pran zanmi vin dèyè l la, pati al pran plezi. Kou m pral vini m gentan andedan. Enben bon deja konnen konsa l ap fè. A m pral mete zye m pi souvan pou m swiv. Kounye a ou konn sa m ap fè pou li la? Demen si Dye vle m pral travay, li konn a ki lè m ap vini, m ap vin pi bonè. Si m pa jwenn li lakay la, l antrave. Gade pa ti pi chaplèt m pare pou li konnen l pa konn sa m pare pou li. Nou konnen. Se konsa l ap toujou fè l, poutèt l ap deja konnen a ki lè w ap vin sot travay. Epi li menm pi l antre bonè. Men, pran atansyon sou li. Enben. M p ap rete non madanm, mwen konnen m prale, konnen mesye a pa t la, m sòti l pa konnen si m si m sòti kounye a la m prale. Pase lè w wè yo konsa la yo chimè wi. Kounye a pase m pa konnen, m pa vle pi gen Enben sè m nan, ban m mete w deyò vit fi m nan. Gade, pran prekosyon sa w di w fè a. Enben ale sè m nan. Ok cheri. M ap pale, m ap pale manmi. Sa k genyen w a pase di m tande. Ok cheri. Mezanmi, m sezi wi. Kèk bouzen k ap ba l konsèy deyò a ki fè l ap viv avèk fi a tou maymo konsa wi. Mesye, dat m ap tann Farah la, m poko janm wè Farah. Mwen chita m wè si m ka wè l. Oh, sista. Sista, m ap tann ou la. Ah, cheri, m konnen w fè yon bon ti chita. Sa w ap fè menm? M al fè yon bon. Apre sa menm, sa te gen menm. M wè w vini an tristès. Sa k pase w menm? Oh, sa k pase w? Bon, m pa konn wè w konsa non. Sa w genyen menm? Di m non. Ah, sista. M nan tèlman tristès, m konnen souri an pa kache fè. Paske m konnen gen yon bagay k ap fè m cheri, se sa k fè m renmen w la konsa. An palan de sa, ou bèl wi. Mèsi, mwen menm tou, mwen se bèl fanm w ap fè. Aprè sa, cheri, m vrèman gen yon bagay pou m esplike w k ap vrèman ap domine m. M pa ka pa esplike w. Kòm se zanmi m ou ye, di m sa k ap pase w non, paske m pa konprann ou menm. Ou pa t konn konsa, ou te toujou an yon jan, ou pa t konn an tristès konsa. Sa k ap pase w sis? Sa w konnen sista, sa m ap esplike w la, se an palan de sè m nan. Papa manzè tèlman malfektè. Kounye a la, m sonje lè m te piti, m t ap grandi avèk manzè. Papa manzè te konn ap vrèman fè m pase mizè. Pandansetan, chak m esplike manman m, m di manman m, misye te mechan, l te toujou di m manti, l te toujou panse se manti m ap pale. Bon. Tout bagay sa yo, lè m rete yo ap domine m. Yo fè m pa ka avanse. Men sis, sipoze lage yo paske ou konnen mesye pa papa w. L afè manman w. Ou konnen toujou. Men ou konn ki pwoblèm m genyen? Dèske ou konnen papa a pa la, ou konnen depi lè nou te piti, li te gen yon travay l ap travay, vwayaje, ale vini. Men ou konnen pou le moman li pa isi. M te vle kòmanse aji avèk Cindy pou m fè l santi ke doulè m ap andire ki anndan kè m nan. Oh sis, bon Cindy se sè w li ye, e pa li ki te fè w. Oh, se pa Dina ki ap vin la? Kote l soti la? Kay ki zanmi w sot la? Kay Linda. Kay Linda? Kounye a la w soti la w pa di m anyen? Men pè Lefè, ou pa ban m tan pou m esplike w anyen. Lè m lakay la, se pa m ap pale sèlman, ou pa ban m tan pou m esplike w anyen. Ki tan m pa ba w? Kòman pou m pale ansanm avè w? Ki tan m pa ba w? Ou pa ban m tan, poutèt lè m ap pale ansanm avè w, se pouse w ap pouse m, ou pa ban m tan pou m di w anyen, pou m esplike w anyen. Ki bò m te ye avè w? Pa lakay la m te ye avè w? Ou te lakay la ansanm avè m, pè Lolo, w ap sòti a lè m rele w, ou pa reponn mwen. Ban m di w kòz. Kounye a w sot kay mari w, w ap pase m nan tenten? Cheri, ki kay mari sa? Kisa w ap di m la? M p ap janm fè tankou w mwen menm. W ap janm fè tankou w? Kòmsi pou m wè sa w ap fè pou m fè l tou, m p ap janm fè l mwen menm. Ou fin la figi egare? Kòm m tou soti nan lari mwen mal, m ap pran lari a mwen tande. Vini m pale cheri. Timoun ki ta lage men m. Lage men m. M sot pran lari. Sa pou m fè la seyè? Poutèt m ap rele mesye a, li sot m sot nan lari, li konnen se kay menm gason m soti. M pa konn sa m pral fè lè m rive lakay la. Kòmanse aji ak Cindy paske Cindy poko kòmanse. A bon, e kouman w fè chita nan solèy sa ap tann mwen la? Vini chita bò isi pitit. Ok sista, ou konnen se Cindy ki pou sipòte doulè yo. Paske tout tan Cindy p ap sipòte doulè, paske ou konnen toutotan Cindy ap sipòte doulè m ap sipòte yo. L ap di papa l sa nan telefòn. Non, sista. M santi papa l ap fè l mal paske ou konnen papa l renmen l anpil. Non, sista, ban m di w. Ou konnen m renmen w anpil, nou zanmi lontan. Men Cindy se sè w li ye, ou pa sipoze aji mal avè l, se pa li ki te fè w, se papa l ki te fè w. Sista, m rele w jis pou ban m yon konsèy, m pa rele w pou fè moral mwen. Si w asepte, w ap jis di m w asepte ak sa m ap di w la, epi n ap kontinye. Bon sista, m pa renmen lè w an tristès. Ou se zanmi m, men si w rele m pou di m sa, se paske w bezwen pou m di w yon bagay. Men, ou deside se sa pou w fè? Ebyen m deja la avè w. E vre? Wi. Mèsi cheri. Paske se sa, se sèlman aji avèk manzè, fè manzè santi doulè m ap sipòte yo, epi lè a m ap santi m byen, men m pa kache di w sa pou le moman e sèlman m gon ti kras san pou li, aprè sa m pa gen moun ankò. Wi sis, m di w m deja la avè w, nan tout sa w ap kanpe mwen m deja la. Se vre? Wi. Sista w konn kontan anpil wi. Wi, m deja la avè w. Ebyen pa gen pwoblèm cheri, depi w ap avèk mwen, m ap gentan di w. M ap di w kilè n ap kòmanse, men pa bliye premye sa n ap bezwen, n ap bezwen yon moun. Non sis, m di w depi m la avè w, m ap fè w jwenn moun. Tout sa w gen bezwen ou mèt di m sa, m ap fè w jwenn li. Ebyen dakò sista cheri, mèsi anpil wi pou sa, ou fè kè m kontan wi. Paske m te vin la an tristès, men kounya ou voye m ale an lajwa. Ebyen pa gen pwoblèm sista, ou konnen m pral ale, m pral, m p ap tèlman rive lakay la kounya non, m pral pase kot yon moun la. Mwen m pral lakay la, w a rele m, w a di m men kisa w deside, mwen pou m fè w jwenn tout bagay. Ebyen pa gen pwoblèm cheri, salye manmi m nan. Mèsi. Dakò, bye. Yon lòt fwa. Bye. Fòk pran lari nan. Mwen ki jan la.